ansanm avèk Young Black, nou t ap travay ansanm, nou se te yon ekip. Young Black te gen yon kont Instagram ki rele Entrepreneur VIP. Kliyan yo te vrèman anpil pou li, lè gen moun k ap ekri l, li pa ka reponn mesaj yo, se mwen menm li bay jere kont Instagram nan pou li. Lè Young Black pral fè yon videyo tankou fòmasyon l pral lage, mwen la. Se mwen menm k ap travay ansanm avèk Young Black, tout sa Young Black ap fè, mwen la m ap reponn mesaj pou li, mwen nan tout bagay pou li. Men a chak fwa kòmsi gon bagay ki ta pral fèt, m toujou wè kòmsi gon panik ki pase. Kòmsi si m di Young Black la, mwen gen yon, mwen fè 2 dokimantè, Young Black pa janm lage yo pou mwen. Mwen kreye yon modèl biznis mwen bay Young Black, li di m non, tann li paske li nan bagay e-commerce, si l vin ansanm avèk sa, moun yo p ap ka kwè l paske fòk li fè yon jan, sa l ap vann nan pou l byen vann li. L ale li peye yon paj news ameriken pou yo ekri sou li pou fè konnen ke se premye antreprenè ayisyen ki vin isit k ap fè kòb pou l al vann piblik la foulay. Pandansetan li konnen tout sa l ap di yo se pa verite. M di ok cheri depi se yon bagay ki ka met kòb nan pòch ou, m pa gen pwoblèm but bat sa w ap fè a pou fè l byen paske si gen moun ki pral kòmanse lapide pitit mwen an sou rezo a, li p ap bon pou mwen. Li di m don't worry. Papi, mommy's busy, okay? Mommy is busy. Okay, I'm coming, my love. Ale cheri, ale. Yes. So, lè l fin lage bagay sa, m te gon studio m ta pral mete. E se la manman Young Black pral rayi m, manman Young Black pral kite kay lan. Mwen te gon ti machin Mazda, Young Black t achte pou mwen. Lè Young Black achte machin Mazda a, m te konn ap degaje m sou li, l ap montre m kondwi. Li di m, bon cheri, mwen gen gwo machin kounye a, nou pral remèt machin nan. Nan moman Young Black pral achte Corvette lan, mwen monte ansanm avèk Young Black Miami, n al achte Corvette lan. Lè l rive, kredi l pa t twò bon, yo di l fòk li remèt youn nan machin yo paske l gentan achte 2 machin deja. Si pou l achte sa, li pral achte yon machin sou kredi, kòb li pral bay kòm down payment lan ap twò wo. L ale, li pran Mazda a, li remèt li. Li di m konsa l ap achte yon lòt machin pou mwen aprè l fin achte Corvette lan. Mwen tounen, tout bagay oke, pa gen anyen. Li di m cheri bon, nou pral mete yon studio. Se la a, fanmi Young Black pral rayi m nan tout nivo sa, paske Young Black ap depanse twòp kòb nan mwen, yo wè Young Black pral mete biznis pou mwen, sa fè tèt manman Young Black pran van, li vini li kite kay lan l al jwenn mari l. Lè manman Young Black fin sòti l kite kay lan l al jwenn mari l, bon, sa w tande a la, lavi m tounen yon lanfè. Matant Young Black ap rele m chak jou pou l ap joure m, sè Young Black ap rele m chak jou pou l ap joure m, tout moun ap rele m chak jou pou y ap joure m, poukisa? Poutèt ti tèt biznis lan m pral viv. Young Black fin pran m, li mennen m New York. Lè nou tounen New York, tout afè nou gentan nan bwat. Young Black al fè pwojè Josma a, mwen di ok cheri m ap tann ou. Li voye kòb ban mwen, m achte bagay, m mete tout bagay nan bwat pou Young Black vin chache m pou nou ale, pou n al viv Miami. Manman Young Black pa t konn pale ansanm avè m, l ap rele m pou l ap di m Achou, kòman tout bagay ye? Kòman w wè Belou? Paske l te gentan konn sa l fè an. Lè Young Black anlè a, m panse Young Black se travay l ap travay, se paske m wè Chèf Kado pibliye yon videyo sou TikTok lan, kote Young Black nan pijama party, e mwen menm m pa t konn tout bagay sa yo. Sa ye lè sa Young Black gen yon relasyon ansanm avèk Rebikaela, Rebikaela gen papye. Young Black bezwen marye pou l ka pran papye nan men manman, nan men Rebikaela, manman Young Black konn bagay lo, l ap fè tout bagay pou l separe m ansanm avèk Young Black, non sèlman sa pou biznis lan m ta pral mete a. Mwen rete trankil, m di sa pa anyen, jiskaske m dòmi yon jou swa, lè m gade m wè manman Young Black ki parèt nan kamera a pa dèyè, se kòmsi moun nan gon bagay ki kenbe nan men l, and then m ap di kisa sa k ap pase la? Lè m sòti deyò an, m pa wè moun, e se Young Black ki gen kontwòl kamera kay lan sou li, mwen menm mwen pa gen kontwòl, sèlman si yon moun ap try pou l antre anndan an, m ap tande alam nan sone, mwen menm m pral verifye paske gen kamera anndan, m pa gen kamera sou telefòn mwen, men m genyen l. Lè m sòti l ale. M dòmi dan la sware, lè m gade m wè s on gwo fanm ki vini sou mwen e tout sa m ap di yo la, se pa manti m ap fè. Li di m li vin chache sa k pa pou li an. E manman Young Black di m, tan pou mwen menm ansanm avèk Young Black pa ta separe, li ta pito pase anba tè paske se pwofite m ap pwofite pitit li a. Mwen fin met tout afè m nan bwat, Young Black vin chache m aprè l fin fè pwojè Josma a, tout afè nou nan bwat, mwen prepare tout afè m pou nou ale. Menm kote m fin prepare tout afè m pou nou ale, se gade m gade m, m pran telefòn Young Black lan paske nou te pataje password, jan m di an se mwen menm ki te konn ap jere kont Instagram Young Black pou li, epi m wè videyo kote l ap fè sa l t ap fè ansanm avèk Bianca. Lè m wè sa l ap fè ansanm avèk Bianca, m tou pran telefòn nan m sove ansanm avè l, mwen kite telefòn pa m nan nan men l. Li pa konn kote m ye, l ap rele m, li pa ka jwenn mwen. M pran videyo a, m pran 3 grenn videyo. Cheri, e pa sa l t ap fè a Bianca, lè l t ap konyen Bianca. Ou nan live la la m pa gen timoun nan live mwen menm. Live mwen pa pou timoun. Lè m jwenn videyo kote l ap fè sèks ansanm avèk Bianca. Kiyès ki Bianca? Kiyès ki Bianca? Bianca Beauty, yon dam ki gen yon studio sou TikTok lan, li dread, li menm. Oh, li rete Orlando? Yes. Mwen rele Bianca nan telefòn, m di, oh, te kwè m tande w gen mari. Kisa w al fè pou m wè videyo w sou telefòn Young Black k ap fè bagay ansanm avè l? Mwen jwenn screenshot kote Mike ap pale ansanm avèk Young Black, li di a, m pral kanpe dèyè pòt lan wi, pou m ka tande jan manzè ap fè alsiyis, paske yo di m sanble l dous. M pran yo, m voye yo ba li, m di kounye a kijan w santi w pou w wè jan mesye yo ap trip sou ou konsa? Li di m silvouplè bebe pa pibliye, m di non ma chérie, m pa gen anyen konsa m pral fè. Mwen voye videyo yo bay manman m, Young Black gentan pran telefòn nan li siprime yo, men grenn videyo sa m te voye l bay manman m pa imèl, li pa konnen se sa k fè m sove grenn videyo sa. E se sa ki pral fè mwen voye telefòn nan sou Young Black dans la soirée lè w wè m sòti deyò a. E lè w wè m kenbe wòch la nan men m nan, kote m avèk rad nwa sou mwen an, se paske Young Black ta pral pase machin nan sou mwen pou l sove. Young Black pa mete m chita pou l pale ansanm avè m non, li di m bon si relasyon an pa ka kontinye, n ap rete la sèlman, m ap achte machin nan pou ou, m ap mete w viv byen paske m te gentan pwomèt ou yo. M di pa gen pwoblèm. Li pran paspò bebe pou l sove ansanm avè l. M di w pa ka sove ansanm avèk paspò pitit mwen, w ap ban m paspò a. Li di m si l vle l ap pase machin nan sou do m. E m ta renmen pou y al mennen yon envestigasyon nan kamera k te gen lakay lan, y ap jwenn tout bagay te rikòde la. Se sa k fè m te gen wòch la nan men m nan. Manman Young Black monte ansanm avèk yon voice kote li di ke sa se mwen menm, swadizan yon moun k ap pale, ke m te fè sèks ansanm avè l. Poukisa yo pa vin ansanm avèk prèv? Mwen ta renmen konnen poukisa lè y ap parèt nan live yo, se sa k sot pase la pandan m gen 7 mwa depi ke m pa ansanm avèk Young Black ankò. Tati, mwen menm ansanm avèk Young Black kite, pa vre? Mwen fè 6 an nan vi w, menm si w di konsa ke m pa fanm mizè w, mwen te gen biznis ansanm avèk ou, m t ap travay avè w, pa di pati kliyantèl lan se mwen menm ki te responsab li. Si mwen menm ansanm avèk ou kite, te gon kofrefò ki gon kòb ladan l, Young Black pran kofrefò al sove ansanm avè l. Young Black, aprè Young Black fin, m fin jwenn videyo kote l ap fè sèks ansanm avèk Bianca, m sòti 2 jou aprè m al dòmi nan yon otèl. E m gen demwazèl sa m ka rele l. Young Black pull up sou mwen paske l te gen lokasyon m sou telefòn li. Li vin ansanm avèk timoun nan, li ban m timoun nan, epi li pran machin li, li brou. Lè m rive m jwenn kay lan vid, m pa jwenn anyen anndan l. Kòb ki te nan kofrefò a, li sove ansanm avè l. Li pa ban m menm 1000 dola pou l ta di m men, m ale wi, men pran 1000 dola sa, si pitit mwen bezwen manje yon bagay, pou l ka manje l. Mwen rele Young Black sou telefòn, li pa pran apèl. Sware sa, m gen mesaj, mwen gen voice kote m ap pale ansanm avèk Marie Danise. Mwen rele l ki rele Rony. M rele Rony nan telefòn, m di men sa Young Black ap fè m wi. Li di Ashou poze, pa fè anyen m pral pale a Young Black. M gentan fè yon Uber pou m monte pou m al Miami paske m konnen se.